Se nan Miami Edison Senior High School, which we call it AKA Little Haiti Senior High School. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. So, se la mwen te resevwa non an. Non an gen anpil bagay dèyè l. Non an gen anpil bagay, anpil bagay dèyè l. E vrèman moun ki te konekte non an vrèman a mwen menm apre m te fin resevwa non an. Malerezman, may his soul rest in peace. Si gen ansyen elèv Edison k ap tande m la, se te on nèg ki te rele Gabriel. Se te misye ki te fè non an plis konekte a mwen menm, paske m te fache premye fwa yo te ban m non an. Epi nan fache a, lè fini kwa la menm, bon, ou konn depi w fache, non an ap kole. Epi bon, epi misye, yeah, lè fini, bay. So, non an, se te nan premye pase non an, se te nan foutbòl, m te konn jwe pou lekòl lan. Epi on lè pandan m sou teren an konsa, epi m pran on frap. Epi m pran frap la, se te nan lin touch lan kote fanatik elèv Edison yo t ap chofe ekip lan. Epi kounye a pandan m pran frap la konsa, epi men mwen menm ki leve, men m santi frap la nan senti m. Epi m ap zougoute, kounye a la menm, m kòmanse ap, tankou jan m ap soti deyò a, se gouye m ap gouye. Epi gon demwazèl menm, se te yon demwazèl ki te nan soccer team nan tou. Epi demwazèl la, nan de soccer team medam yo, paske medam yo te plis sipòte mesye yo, mesye yo sipòte medam yo. Epi la, demwazèl la rete, li di, shit! Oh, sorry, li di, kyèt! Nèg sa gon gouyad anba mouda l. Gade yon bèl gouyad! Epi, m tande bagay la, m fon souri. Men, akoz de penn nan m santi an, bagay sa yo, lè fin tout moun menm kòmanse, tout moun kòmanse rele, tout moun kòmanse rele anmwe, wè, wè, bèl gouyad, bèl gouyad, bèl gouyad, bèl gouyad. Epi, bon, sa vin rete, nan demen si Dye vle, lè m vin lekòl, ti Gabriel, dèfen ti Gabriel menm rete, a, men bèl gouyad la. Men bèl gouyad la. M di, yo, non, m pa bèl gouyad, se Wensky rele. Epi bon, kounye a, nan lòt ti dezòd bagay sa yo, bon, non an tou vin tache a mwen menm.